Lè blan kòmanse pral jennen m anglè, m di blan I don't speak English vle li wè l. Epi blan konprann mwen. Epi sa w tande a blan slow down. Avèk anglè lou, paske depi moun nan parèt sou l tonbe vide anglè sou ou, li pa bezwen konnen paske l ap viv nan peyi Amerika, li konnen se anglè peyi a pale. Li bon anglè. Kounya se ou menm pou ki stop blan. Blan konn ap lage volim anglè sou mwen m di atansyon blan. I don't speak English very well. Li pa konprann? Si m pa nan yon pèp kankou nou, m pale anglè deja wi. Si m son Jamaican, yon lòt nasyon, yon Spanish, m pale anglè. Si m son Brezilyen, m pale anglè deja wi. Nasyon sa yo pa konn fawouche nasyon parèy yo non, lè yo lage yon vye mo an anglè. E fawouchè nou fawouchè twòp wi ki fè m pa pale anglè. Gen de lè m vin la m te ka annik fè 3 zèdtan la m ap pale anglè mafya. M gen anglè la pou m sakaje nou tout nèt an anglè. Misye pa konnen. M gen zo anglè. M gen tout bagay yo nan tèt mwen wi. E nan bouch mwen yo pa ka soti byen. Yo la. E lage m pè lage yo wi. Misye fou. M chaje anglè nan tèt mwen la wi. Byen klase. Se lè m pral mete yo deyò nou pral banm pwoblèm ki fè m pa lage yo wi.